Bonjou, bonswa. Depan de lè w pral tande videyo a, tout fanatik mwen yo, so felisitasyon pou nou. E jodi a, mwen retounen avèk yon lòt videyo ankò kote ke m pral moutre nou kòman nou kapab fè yon moun repons menm de lè telefòn nan pa nan men nou. Pran san nou pou n tande sa ke m ap di an. Kòman nou kapab fè yon moun repons menm de lè telefòn nan pa nan men nou. M panse gen anpil moun k ap renmen konnen l, men konsa tou gen anpil moun tou ki p ap enterese. Men si w pa enterese, li p ap enpòtan pou ou, paske pou ki rezon? Pafwa ou gen dwa okipe, oubyen telefòn nan pa nan men w, ou t ap renmen pou fè yon moun repons bak. Anben, men kòman l ye. Pou fè sa, gras yon ti aplikasyon ke nou genyen ki rele WhatsAuto. So, ti aplikasyon sa, li sou Play Store gratis. Men mwen menm, mwen p ap monte sou Play Store non, m ap senpleman kite lyen an nan deskripsyon videyo an pou ou, ou pral telechaje l. Si w ta bezwen konnen kòman pou fè sa, n ap senpleman parèt nan ti aplikasyon. Men ti aplikasyon an, kote nou wè flèch nan fèt lan, n ap peze l. Ok timoun, la nou kapab wè li te ouvri, mwen menm, ok, li ban m yon reklam, m ap retire reklam lan. M ap pran no gracias. Ok, nou kapab wè la, li te ouvri, mwen, m ap fèmen l. Ok, kounya la, e pandan ke l fèmen, se konsa l ap monte sou telefòn ou an. Paske mwen, mwen te gentan aktive tout bagay yo, men mwen pral dezaktive yo pou m kapab refè yo pou nou ankò trè fasil. E n ap prale sou kote nou wè ki dezaktive a, n ap aktive l ankò. Ok, la nou kapab wè li aktive. La n ap prale sou nan ti ba de rechèch ki anba la kote nou wè ti siy kreyon an ye an, n ap peze kreyon an. Se la ou kapab kite yon tèks pou ou kapab fè yon moun repons bak. Se sa ki repons lan timoun, men kòman l ye, nou kapab wè mwen menm mwen te gentan ekri yon anons, just mwen menm mwen ka efase l, konsa tou m ka pa efase l paske se desizyon m, se li m te renmen. Men ou menm sa ke ou t ap bezwen pou di an, w ap tou ekri l la. Tankou pa egzanp, mwen p ap ka fè w repons kounye a, mwen trè okipe. Pou plis enfòmasyon, kisa ke ou gen bezwen oubyen nan kisa m kapab ede nou. Nou kapab mete nenpòt sa nou vle timoun. So, mete entèlijans nou pou n kapab fè sa trè fasil. E pa bliye, si w potko abòne avèk chanèl lan, men kòman ou kapab abòne ak chanèl lan. E pa bliye tou, voye l sou tout pou kapab resevwa yon lòt videyo ke n ap lage ki vrèman enpòtan. Sa se vrèman, vrèman opsyon an. Kon nou fin fè l, n ap senpleman ale nan ti V a, n ap pwochte l. Ok, lè w fin pwochte l la timoun, so n ap prale nan Contact us. Ok, n ap ale nan study. Ok, n ap prale ladan. Ok, la, se la nou kapab prevwa WhatsApp nou okouran ansanm avèk sa ke nou sot fè a. La nou kapab wè, e mwen menm mwen te gentan gen 15 moun ke m te fè repons deja, san ke telefòn nan pa t nan men m. Men mwen menm mwen te mete l sèl sou WhatsApp, mwen pa t mete l sou Instagram, sou Messenger. Men li ban nou opsyon sa, nou kapab mete l sou Instagram, sou Messenger si nou vle. Mwen menm m ap fè bak paske se sèl sou WhatsApp mwen te gen bezwen. Kounye a n ap tounen timoun, ann tounen bak. Pandan n ap tounen, pa bliye ou kapab abòne avèk chanèl lan, se sèl fason ou kapab ede nou. Dakò, silvouplè. E pou plis enfòmasyon, si toutfwa tou ou pa konn kòman pou abòne avèk chanèl lan, ann pran yon ti tan pandan nan 15 segond, n ap montre w kòman ou kapab fè sa. Trè fasil. Ok, pa bliye, e n ap retounen avèk yon pi bèl videyo ankò. Bye bye.